byenvini nan 100 pou 100 kilti. Se toujou avèk anpil plèzi, mwen menm Chelo, pou m la ansanm avèk estaf ki reyalize emisyon sa e avèk osi Billy Lou ki la ansanm avèk mwen. Se toujou avèk anpil kè kontan lè m santi mwen an sante pou m kapab la pou m vin pale nou de sa ki genyen rapò avèk kilti. Nou konnen emisyon sa li menm, li genyen tout, nou pral pale de tout sa ki genyen kilti e emisyon sa li menm li la pou li divèti w, li la pou li satisfè w, li la pou li fòme w e li la osi pou li kapab enfòme w. E a tout moun ki amoureux de sa yo rele sinema, mizik, dans, ebyen emisyon sa wap kapab wè tout ap pase anndan emisyon sa e nap genyen tou de moun kap vin pale de eksperyans yo nan domèn sa yo, kap la sou plato 100 pou 100 kilti pou pote plis enfòmasyon pou ou menm ki amoureux de tout sa ke m sot di la yo ki se dans, mizik, a, manje, tout sa yo, yo menm ou pral genyen pou jwenn enfòmasyon de yo sou plato 100 pou 100 kilti a. Non pa m se Chelo, e jan m te di w lan, mwen gen staff ki reyalize emisyon sa, ki la ansanm avèk mwen tou, ki se Attraction Group. Ebyen, n ap pran ti soufri, n ap tounen tousuit aprè. Nou retounen, yon remèsiman spesyal pou ou menm ki te rete tann aprè poz la e pou ou menm ki apèn branche m ap di w byenvini nan 100 pou 100 kilti ki se yon emisyon ki la pou fòme, enfòme, divèti e osi ki la pou satisfè w. M ap raple w non pa m se Chelo e mwen genyen staff ki reyalize emisyon sa ki la ansanm avèk mwen ki se Attraction Group yo menm yo nan domèn odyovizyèl ou menm ki gen yon pwojè ou ta renmen reyalize l ebyen ou kapab kontakte yo sou Facebook, sou Instagram w ap prale w ap ekri Attraction Group konsa ke w ap va rantre an kontak dirèk ansanm avèk yo. E mwen pa poukont mwen, mwen genyen tou yon kòmantatè ki la ansanm avèk mwen ki se Billy Look ki pral pale nou, ki pral kòmante plis sou sa ke nou pral pale jodi an ki genyen rapò toujou avèk kilti, men ki se ministè kilti. Ministè kilti ke nou konnen ki se yon enstitisyon ki vrèman enpòtan nan kilti a ak devlopman sosyal anndan peyi a. E nou konnen tou yo genyen wòl pou yo ta kapab fè pwomosyon pou lang nan, fè pwomosyon pou kilti a nan tout nivo sosyal ak kiltirèl. Nan kad fonksyònman ministè kilti li menm, yo genyen tou pou yo ta bay sipò ak kòdinasyon pou tout aktivite kiltirèl k ap fèt nan peyi a. E tou, yo ta va genyen pou yo fè rechèch sou ogmantasyon kilti a, lang nan, pou kapab anrichi patrimwàn kiltirèl nou genyen anndan peyi an. E anplis de sa, ministè kilti li menm, li ta genyen tou pou l fè pwomosyon pou lang nan, pou l fè pwomosyon pou mizik lan, pou l fè pwomosyon pou dans lan. A wi, e pou li menm tou, menm ministè sa ki se ministè kilti, pou li te kapab fè pwomosyon an non sèlman o nivo nasyonal e entènasyonal. Ministè kilti tou kapab ede jèn yo yo menm fòme pou yo kapab devlope, m te kapab di talan kiltirèl ke yo menm yo genyen nan yo menm, ki t ap devlope nan yo menm. Ebyen, tout sa yo ke nou pral pale de sa ki genyen rapò avèk ministè sa ki se ministè kilti, ki se yon enstitisyon ki anndan peyi a k ap jere sa ki genyen rapò avèk kilti. Ebyen, pou nou pote plis pou ou toujou, nou pral pale ansanm avèk kwonikè nou ki se Bruno Billy, ki di Bruno Billy, se di Billy Look. Billy Look, bonswa, kòman ou ye? Byenvini ankò yon fwa sou plato 100% Kilti. Bonswa Chelo, bonswa chè telespektatè, telespektatris, entènot k ap gade 100% Kilti nan moman. Jodi a ankò Chelo, se yon plezi pou mwen sou plato 100% Kilti pou nou kontinye pale de kilti nou. Wi, nou pral pale de sa sitou ki gen rapò avèk ministè kilti an. Nou konnen se yo menm ki genyen Se yo menm ki genyen pou yo jere kilti a, pou yo jere tout sa ki genyen anndan kilti nou sitou. Wi, ministè kilti, jan ke ou sot di talè a, ministè kilti la pou l pwomouvwa tout sa ki gen awè. Awè avèk kilti an, lang nan, mizik lan, tout sa yo. Tout bagay nèt. Ya. E jodi a la, se malerezman n ap pale de kilti pa nou, n ap pale de ministè kilti ki pa regle anyen malerezman. E se gravman grav. Ah, yo pa regle anyen? Non. Sa vle di menm ou menm tou ou wè pwoblèm ki genyen anndan ministè sa. Ministè kilti. Pwoblèm kote jèn talan nou genyen yo ap afwonte chak jou. M pa menm ale nan jèn talan. Majorite atis ki gen non deja Chelo, ki al patisipe nan yon evenman aletranje, oubyen ki jwenn posiblite pou al patisipe nan yon evenman aletranje, dèfwa yo pa menm jwenn posiblite pou yo ale. Non. Sa vle di yo pa gen yon ministè ki la, k ap akonpanye yo, ki akonpanye yo nòmalman pou al voye peyi a pi wo. Wi, pou al voye kilti nou monte. E se yon bagay ki ekstrèmeman grav. Ministè kilti, ki se yon ministè ki gen an tèt li minis kilti a ki ap mennen enstitisyon sa, ta genyen dwa li menm pou l te kapab fè pwomosyon pou tout pwoblèm sa yo pa rive ankò sou wout jèn sa yo oubyen sou wout moun sa yo deja ki gen eksperyans e trè souvan ke yo menm tou yo arive pale, m pa konnen petèt si se vwa yo ki pa rive kote pou l rive a. Se pa vwa. Mwen menm, gon volonte ki pa genyen. Ou kwè sa? Wi, gon konsyans ki pa genyen. Oubyen tou, moun ki nan tèt ministè kilti a, gon konpetans ke l pa genyen. Non, m ap di sa onètman, ou ka ri, ban m di w. Yo pa. Si w se yon agwonòm. Sa vle di yo jis chwazi yon moun ki pa menm gon ide de ki travay pou l. Ki sa l la pou l fè? Ya. Ok, yon agwonòm, lè w agwonòm, ou konnen se, ou konnen se, ou konnen vrèman wòl ou se nan tè a pou ale. Ki lè w ka plante. Ki lè w ka plante. Ki sa w ka plante. Ya. Ki lè. Ou konn tout sezon yo. Vwala. Byen si. Men kounye a la nou gon ministè kilti ki an degraba depi byen dè tan. Dayè se yon peyi k ap fonksyone an demagòg. Sa vle di se ti zanmi k met ti zanmi la. Anpil nan yo pa gen kapasite a. Ok. Ok? Ou estime sa? M estime sa. Bon, m ba l bon egzanp ki trè klè. Semèn pase a, nan lè n t ap pale de kilti, e n ap kontinye pale de kilti, nou te rale kanaval. Se youn nan pi gwo festivite ki fèt andedan peyi a. Konbyen tan ke l genyen l ap fèt? Ki evolisyon w wè ki fèt? Ki evolisyon w wè ki fèt? E jodi a la, n ap pale de kilti, nou gen dans, nou gen yon pakèt jèn talan k ap travay anndan kominote sa a. Ki evolisyon w wè ki fèt pou li? Jodi a la, anpil pwoblèm ke nou gen anndan sosyete a, pa rapò avèk lang ke nou pale, kreyòl e franse, 80 pousan moun pa ka eksprime yo an franse. Èske w wè ministè kilti di 1, 2, 3, 4 men kòman pou sa fèt, men kòman pou lekòl fonksyone, oubyen men kòman e pou biwo yo, oubyen men kisa ke nou n ap pwone nou menm? Ki pwopozisyon w wè ki fèt? E sa w di an Billy, se yon bagay ki mande anpil refleksyon. Non, men se gravman grav, n ap pale de ministè kilti. Se yon bagay ki vrèman mande anpil, anpil, anpil refleksyon. Ou konn poukisa? Paske si tout fwa ke enstitisyon sa li la, li reyèl, e minis ki alatèt enstitisyon sa li menm, si vrèman se yon moun, jan w di an, ke yo pa chwazi antanke zanmitay. Se konsa l toujou ye. M pa pale de moun ki nan tèt enstitisyon an kounye a non. E pa de li m ap pale. Sa vle di depi dè e dè tan, se konsa l te toujou fèt. Kòrèk. Ok. Men, minis sa a, si tout fwa ke pou ta gen yon chanjman anndan enstitisyon sa a, pou ta vrèman konnen wòl yo, enpòtans kilti a genyen pou nou menm antanke nasyon, Ou panse se ta nan chwa ke y ap fè yo ke moun nan pa gen kapasite pou l konsyantize l de ki pwoblèm ki genyen oubyen men ki solisyon li menm li ta va pote oubyen kijan pou l ta mete kilti an an valè? Ou panse se tout pwoblèm sa yo ki ta fè ke petèt nou la toujou? Mwen, m sot byen di talè a, e petèt se yon pwoblèm enkonpetans, pwoblèm, petèt tou se yon pwoblèm konsyans. Ok. Tou de ladan l, sa vle di fò nou mete tou de. Vwala, sa vle di moun jodi a la, oubyen oparavan yo ki te toujou nan tèt enstitisyon sa, yo te petèt pa gen yon kapasite, oubyen yo pa gen konsyans ke yo pa ka fè sa oubyen yo ka fè sa. Jodi a la, pa rapò avèk prekarite peyi nou, nou pa genyen gwo aktivite yo ki fèt anndan peyi a. Non. Avan yè pou kanaval fèt, tande byen wi, Leta di l pa ka fè kanaval, men l akonpanye meri. Sa vle di yo envesti, yo envesti kòb la, yo depanse kòb la kanmenm, e pa envesti non. Ya, ya. Sa vle di fòk kòb la la fò l depanse. Kòb la la fò l depanse. Sa vle di lè w envesti se ou achte sa. Pa nenpòt kèl fason an, depi kòb la la fò l envesti. Menm ke sa byen pase, li pa byen pase, sa vle di fò l fèt. Non, ou envesti, kanmenm gon bagay k ap antre. Ok. Sa se de bagay ki diferan avèk gagòt. Sa vle di, on kòb ki depanse avèk on kòb ki envesti, se de bagay diferan. Ok, men pandan w ap di sa, m panse li mande anpil refleksyon wi Billy Luke. Ou konn poukisa? Kanaval la se pa yon bagay kòmsi nou kapab di ke nou ka fè l ane sa, nou pa ka fè l. Se yon aktivite chak ane nou konnen ki dwe fèt anndan peyi a. Non, li sipoze fèt anndan peyi a. E kanaval la, w ap pale de kanaval, kanaval la ka bay tèt li sa ke l merite a. Pa rapò avèk lajan leta depanse, Sa vle di li ka sponsorize, li ka sponsorize tèt li ankò. Tèt li ankò. Ban m di w yon grenn bagay. M ap gade kanaval ki fèt nan lòt peyi ke m gade. Se vrèman diferan ansanm avèk pa nou an. E m t ap di sa, pandan peyi a nan pwoblèm sa yo, pandan peyi a ap travèse moman ki pi difisil sa yo, pou mwen menm, si ke m te nan plas moun ki nan tèt enstitisyon sa, si e 2 zan, si e 3 zan peyi a ap pran pou l ret konsa, m t ap travay pou nenpòt lè peyi a bon, pou m pote yon pi bèl bagay o nivo kanaval la. Sa vle di, se moman yo te ka remanye, repanse fason ke n fè kanaval. Men Billy Look, pa bliye. Men nou pa gen moun k ap panse pou nou. Pa bliye, m pa kwè ke kanaval la se pa ta yon reyisit li t ap ye non chak ane. Men se fason yo fè l la. Yo pa fè pwomosyon pou li. Imajine yon kanaval pral fèt 2, 3 jou davans, paske mwen menm pa, menm kwè pat gon anons ki te fèt, ki te di ke kanaval. E kòb la, fòk kòb la, fòk kòb la, fòk yo, fòk yo. Fòk li depanse. Pa gon pwomosyon ki fèt, e pa sèlman pou kanaval la, ni pou fèt chanpèt, ni pou fèt popilè, kèlkeswa aktivite menm k ap fèt anndan peyi an, minis kilti a li menm, li ta dwe, li ta dwe, m te kapab di ke bay sipò pa l nan fè pwomosyon pou jan de aktivite sa yo. Mwen menm kanaval la. E pou yo ta fèt tou, li ta dwe asire l ke aktivite sa yo menm yo fèt san oken pwoblèm. San pa gen oken, oken pwoblèm, san pa gen oken konfli. Paske si toutfwa ke aktivite sa yo ou konnen se bagay ki pote anpil nan kilti nou. Ou menm k ap mennen yon enstitisyon, ou ta sipoze konnen devwa w pou akonpanye moun sa yo. Pou lè ke petèt y ap fè kèk konsè, jan m sot di w la fèt popilè yo, kanaval. Menm nan kanaval la ou ka fè konsè? Wi, sanble se sa ke m di w. Tout sa yo se de bagay ke minis lan ta sipoze akonpanye moun sa yo. Fè pwomosyon pou jan de aktivite sa yo, pou yo kapab fèt san pwoblèm. Mwen menm, m panse ke, jan ke m toujou di l, si ke nou gen yon leta, nou gen de moun k ap panse pou nou, m panse gen yon pakèt bagay ke nou ka fè. E moman sa a, se moman pou kèlkelanswa moun ki nan tèt leta, te ka repanse fason ke peyi a fonksyone e fason ke e sa ki ta merite chanje pou yo chanje. Ok. C'est le moment. M pa konn si w konprann. M konprann Billy Luke, okontrè, C'est le moment. M prete anpil atansyon nan tout sa w ap di. Bon m di w. Kanaval pa fèt pandan 3 zan. 3 zan pral 4 an depi kanaval pa fèt. Gen anpil moun ki viv de kanaval. M pa konn si w konprann. Se sa li menm Billy Luke. Leta depanse yon kòb pou kanaval fèt pou li antre yon kòb. M pa konn si w konprann. M konprann. E jodi a la, fason ke kanaval la fèt, nou toujou kritike. M panse tou, yo te ka repanse, redefini fason ke lè kanaval la pral fèt, pou l fèt, e lè sa tou, li pral pi bon pou Leta, li pral pi bon pou moun k ap viv nan epòk sa de kanaval la. E se si kisa? Mwen menm, sa se pwopozisyon pa m. Cha yo, paske chak peyi fonksyone yon fason. Pale avè moun yo, Billy. Pale avè moun yo. A moun yo pou pale, Billy Look. Cha yo, nou pa ka retire kesyon cha a. Sa a, se nan tradisyon. Yo te gen dwa repanse sou li jan l fèt lan, men. Li te ka toujou fèt konsa. M pral ba w egzanp, wi. Ok. On jou pou cha yo pase, on jou ou jwenn bèl konsè, sa vle di, li pa fòseman gon konsè sèlman sou Chandmas nan pakou a. Ou ka Bòrèks genyen dè atis k ap pèfòme. Ou ka Bò Palè gen dè atis k ap pèfòme. Sa vle di, lè w kalkile kantite moun ki deplase pou vin nan kanaval la, dè milye, dè milye de moun ki vin danse, ki vin fete, ki vin hangout nan sa yo rele kanaval la. Sa vle di, Leta te ka pwofite la chak ane pou l antre dè milyon de dola. Men Billy Lou, sa w di an, ou souvan lè w ap pale avè m, ou di èske m konprann, m plis vle w di ke prezantatè, telespektatè yo menm, si yo, se yo menm menm pou, e yo menm menm pou nou fè konprann ki pwoblèm ki genyen yo. E sa w di an, m tèlman ap swiv ou, mwen rejwenn ou, m ap rejwenn ou nan menm sa w sot di an la. Kanaval la se yon evènman nasyonal. Pi gwo festivite ki fèt chak ane. E Leta li menm li pa konn, petèt yo pa konn ki fason ke yo menm yo kapab rantre kòb avè l. Paske trè souvan lè w gade kanaval lan, li fèt se o nivo de kapital la sèlman, ki se Pòtoprens. Poutan, nou gen yon pakèt lòt depatman ki te kapab jwenn, nou ap jwenn menm aktivite sa yo ladan l. Men non sèlman moun yo te vle desantralize l, pou yo te kapab ale Okap, pou yo te kapab ale Gonayiv, Okay, Jakmèl fè pa l tou, menm jan Jakmèl li menm li toujou fè l chak ane. Avan kanaval nasyonal lan ki se Pòtoprens li toujou fèt, yo toujou fè pa yo a davans. Menm jan tou, moun Gonayiv te ka fè l konsa. Leta ta sipoze akonpanye lòt kote sa yo menm pou yo te fè l. Leta toujou akonpanye, men pi gwo pwoblèm ki genyen. Si m manti, w a di m manti, epi w a pote yon rektifikasyon. Ok, m pa t ap di l konsa tou, m pa t ap janm di w manti, paske tout sa w ap di a se pa rapò avèk eksperyans e sa ke ou menm ou tande. Kòrèk. Chak ane, menm si pa gen kanaval, Ministè kilti di konsa, men tan kòb, oubyen men tan kòb Leta bay pou tèl kanaval. Ok. Kanaval Jakmèl la, yo di men tan kòb yo bay. Ou tande? Men apre kanaval Jakmèl la gen tan kòb yo bay la, èske w tande gen yon bilan ki di konsa yo te bay tan, men konbyen kòb kanaval Jakmèl la antre? Ya. Ok, nou envesti 3 milyon de goud. Yon egzanp, wi. Wi. Nou envesti 3 milyon de goud nan kanaval Jakmèl, oubyen nan kanaval nasyonal la. Nou antre 5 milyon. E ane k ap vini, ou pral gen posiblite kounya pou envesti. E sa m pale de envesti ki, e diferans ki gen ant envesti e depanse a, wi. Mwen te envesti 3 milyon de goud, mwen antre 5 milyon de goud. Piske se pi gwo festivite ki fèt andedan peyi a, lòt ane, m ap fè l pi bèl. Pou l pi bèl, m ap envesti 4 milyon. Men lè m envesti 4 milyon an, m panse gen de bagay ke m pral fè kounye a pou m atire plis moun vini. Lè plis moun pral vini an, m pral riske fè 6 milyon, 7 milyon de goud. E se konsa evolisyon an fèt. Sa w di an se egzakteman sa. Se konsa evolisyon an fèt. Kounye a la, si w te genyen 5 cha, tande. M p ap bliye sa w ap di an non. M konnen ke n ap pran ti souf paske nou pale, n ap kite moun yo pran ti souf tou. Paske moun yo yo menm yo gen dwa bezwen al pipi la Bililou. E nou menm, y ap gade yo pa vle pèdi youn nan sa n ap di yo la. Ebyen, ann pran ti souf nou, Bililou. Ebyen, se moman ou menm telespektatè pou pran ti souf pa w la. N ap tounen touswit. Gentan al pipi, n ap tounen touswit. Nou retounen, n ap di w mèsi ak ou menm ki toujou rete ap gade emisyon an. E pou ou menm ki apèn branche, m ap di w byenvini nan 100 pou 100 kilti. ki se yon emisyon li menm ki pase chak samdi a 5 è nan aswè, repriz la li menm li se chak madi a 9 è nan maten sou TVA chèn 30. Ou kapab tou al gade nou sou YouTube, w ap jis tape 100% kilti, konsa w ap genyen aksè a tout emisyon nou yo, w ap kapab chwazi emisyon ke ou vle gade a. Ebyen, mwen menm, m pa poukont mwen, mwen genyen Bililou ki la, ki toujou ap pale de sa ki konsène kilti. Bililou, pale avè moun yo. Wi, kilti nou se nanm nou, se nou menm an jeneral. E kilti nou reprezante nou tout kote n pase otomatikman. E fason ke nou pale, manje, danse, ou di la, sa son Ayisyen. Sa son Ayisyen. E Billy Look, pou moun ki apèn branche yo, nou te gentan fon rale de sa ki konsène Ministè Kilti, kote ke nou t ap pale yon pakèt pwoblèm ki genyen, sitou nan aktivite kiltirèl ki toujou fèt anndan peyi a, presizeman kanaval, ou t ap pale de pwoblèm ki genyen nan kanaval, kote ke moun sa yo toujou fè on, kòman m te ka di sa, yo trennen, yo pa pran kanaval la o serye pou fason ke yo jere kanaval la, ou te sot di on pakèt pwoblèm la. Men lòt bagay tou Bililou, ou t ap di avan ke nou te pran ti souf sa nou sot pran la, ebyen, ou t ap pale de kanaval la, kote ke moun yo menm, yo pa bay enpòtans avèk kanaval la ki toujou fèt chak ane anndan kapital peyi a ki se Pòtoprens, men tou lòt moun sa yo ki an pwovens sa yo Billy. Kisa moun sa yo ap fè? Sa vle di si tout fwa ke yo ta vle danse kanaval la, se Pòtoprens menm pou yo ta rantre, poutan yo menm yo te kapab viv kanaval la tou nan kote ke yo ye a. Tande, yo te ka toujou viv kanaval la kote ke yo ye a, jan ke nou t ap pale talè a. Lè w envesti 3 milyon oubyen 50 milyon, ou rantre 70 milyon, li ou gen enterè pou envesti plis toujou. Paske kisa, non sèlman ou nan Rentabilite a enpòtan, ou wè sa ki Kisa kilti a li menm kisa kilti a li menm li ka pote. E se si, toutotan ke ou òganize pi byen, ou rann plis vizibilite sou sa ke w ap fè a. Sa vle di, se pa pou san rezon, lè w ap fè kanaval, ou gen des étrangers ki Ki deplase vin gade sa ke w gen nan kilti w. Sa ke w gen nan kilti w e fason ke w òganize. Men sa k pase. E sa tou, Billy Luke, pa bliye sa w ap di, sa tou ap ankouraje moun k ap kreye yo. Atizan yo ap ankouraje yo kreye plis toujou. Paske si yo konnen se yon kanaval la li menm, chak ane, se yon evenman k ap toujou fèt san ke pa gen okenn kontrent. E ki pote anpil bagay. Ki pote anpil, l ap enterese l kreye. Wi, l ap enterese l kreye. Wi. E. N ap vin jwenn plis lòt eleman nouvo anndan pakou kanaval la. M toujou di sa se de manfouben. Ke moun sa yo menm yo ye. Non, non, se de manfouben toujou. Ebyen yo pale avè yo non Billy, se moman pou adrese w avèk moun sa yo wi. Non, mwen. Mwen menm paske m wè ou ka plis pale avè yo, paske ou gen vwa pase m. Non, mwen menm se yon pakèt piyajè manfouben ki toujou nan tèt leta. Non, mwen pa gen. Se yon pakèt moun yo chwazi, ki pa vrèman kapab jwe wòl pou yo jwe a oubyen ki pa konnen poukisa yo la. Ki pa konnen poukisa yo la. Mwen menm, jodi a la, bon, m pral touye w frèt. Ou touye moun yo, e pa mwen non. E pa mwen non, Ok, bon, m pral, wè. Wi, sa yo pa konnen ba yo, lage l pou yo. M pral di nou yon bagay. M pa konnen, si telefòn ki nan men w lan, oubyen si w gon iPad, oubyen yon laptop. Si w gon gwo ekran tou. Sa ka rive w nan travay. Bon, m pral di nou yon bagay. Ale sou Google. Tape kominikasyon pren gouv pren HT. Ou ka fè egzèsis. Wi, mwen menm pa gen pwoblèm non, Billy. Pandan w ap di m sa, m gentan fè egzèsis la deja mwen menm. M ap montre w. M ap montre w. Lè w moute sou paj la. La nou deja dirèkteman sou paj ministè kilti an. Kòrèk. Sou paj ministè kilti an. Ayisyen an, ya. M ta renmen w fè egzèsis la ansanm avè m. Ban m pran yon ti tan, ban m pran yon ti tan. Fè egzèsis la ansanm avè m. Ok. Men fò bay moun yo yon ti tan tou wi, paske èske yo gentan gen anpil moun la ki ekran yo. Lè yo monte sou kominikasyon gouv.ht a, n ap wè l make sit wèb ofisyèl du ministère de la communication. Sa vle di se pwen HT a se pou Ayiti. Sa vle di se sou sit ministè kilti ak kominikasyon an Ayiti nou ye la. Billy ba yo. M gentan wè w Bililou, ba yo, ba yo, ba yo, ba yo, ba yo. Ou menm, bon, m kite w fè sa paske m santi. Non, non, men ou menm ki, non, bon, e ou menm ki voye m la, e ou menm ki voye m, met Bililou, e ou menm wi ki pral pale avè moun, e ou voye m la wi. Ok. Ya. W ap wè akèy. Ok. W ap wè nòt administrasyon. Gade byen. Ya. W ap wè sant de près. W ap wè enfòmasyon e sèvis. Sa vle di la. Ok, vwala. Sa vle di la, Billy, nan akèy lan, nou wè tout on lis ki genyen nòt administrasyon, estrikti òganik, direksyon, patati patata, avè fò n ta antre anndan youn kanmenm. Vwala. Kounye a la, antre nan nòt administrasyon. Ok. Moun yo ap swiv avè nou, n ap fè menm egzèsis lan tou, n ap prale nan nòt administrasyon. Nou deja ladan, mwen menm deja ladan la, mwen. Di m sa w wè. M pa wè anyen non, Billy. Ou pa wè anyen? Non. Ok. Ale nan direksyon otonòmi. Ebyen, nou menm tou n ap fè menm egzèsis lan, n ap tounen, epi tou nou prale nan estrikti òganik, wi. Apre nòt administrasyon an la, m tounen se nan estrikti òganik, wi, nou ye la. Sa w wè. Sa w wè? Talè. Ou pa wè anyen? Oh oh! Bi blanch wi, m pa wè. M pa wè òganigram nan la. M pa wè l. Ok, bon, ban m moutre w. M pa konnen Billy, men sa k pase? Ebyen, ban m moutre w toujou. Ya. Ale nan nòt pèsonèl. Ok, ok. Non, avan nòt pèsonèl la, gen youn n ap rate, direksyon otonòm nan. M fèk di w pran l la, wi. Non, òganik lan, wi, estrikti òganik lan, m ale, m pa wè anyen. Anyen. Non. Ok, direksyon otonòm nan. Ya, ya, nan nan direksyon otonòm nan. Wè, di m kisa w wè. Billy, m pa wè anyen. Ou pa wè anyen? Non, gade mwen, m pa konnen. Sou kisa w ye? Sou kisa w ye la? Non, talè, talè, wi, Billy, paske m gon linèt nan je m la, paske mwen m pa konnen, m pa konprann. Ou mèt retire linèt la. Ya. Wè, bon m kenbe linèt la. Ok, mèsi, Billy. Billy, mete l non pou wè si se pa mwen menm ki gon pwoblèm. M pa konnen. Non, monchè, m pa kwè sa, paske mwen menm gen dwa gon pwoblèm. Paske fò w eseye l kanmenm. Menm ke w pa foure linèt, men gade pou wè. Mete l devan ekran pou wè si se pa mwen menm ki gon pwoblèm, hein, kanmenm. M genlè pa ka mete l. La nou nan direksyon otonòm. M genlè pa fè byen non. Oh, Billy Luke, mezanmi! On si bo gason konsa, bo gason kreyòl, pou l mete on. Ah, ou pral fè moun ri m. Ah, monchè, ou pa ka di konsa l pa fè w byen. Monchè, ou gen vizaj pou sa. Wi, ou gen vizaj pou sa. Kisa w wè? Anyen ditou, Billy Luke. Ok. Anyen ditou. Tande byen wi. Billy Luke, m pa konnen, eben sa m ta pral di w la genlè se sou yon lòt paj m ye la oubyen sou yon lòt sit, paske. Tande. Franchman, bagay sa li fè kè sote. Sa ka rive. Billy Luke, pito n pa t antre nan sa. Non, men se pou moutre w, non, se pou moutre w sa ke m ap di w la. Ale. Non, sa ka fè wont wi, Billy Luke. Bon, ann kite lòt yo. Ya. Ann kite lòt yo. N ap kite lòt yo tape. Men Billy Luke, fò n ta antre, nou p ap kite lòt non, paske. Non, non, m p ap. Ou pa bezwen al nan lòt yo. Men Billy Luke ap goumen avè m la sou plas. Paske fò n ta gade chak pou nou wè si pa gen. Non, ou pa bezwen al nan lòt yo. Gen youn ki pi esansyèl. Ale nan pwogram e pwojè ministè a. Ya. Non, men avan sa tou, fò n ta gade. Non, fò n ta gade ki sèvis yo ofri nou tou. Wa konprann? Pa al nan sèvis la. Ah, ok, ok, ok. Ok. Billy Luke, anyen ditou. Li vid! Li vid, Billy Luke. Ou t ap mande de sèvis. Ou t ap al nan sèvis. Men m di w ale nan pwogram, sa vle di fòk ou gen. Se nan pwogram mwen ye la wi, souple. Èske nou kapab wè telespektatè? Mwen nan menm sit kominikasyon gouv.ht. Kominikasyon.gouv.ht. Ou konn ki kesyon m poze tèt mwen? Oh, Billy Luke, fò n ta pran ti dlo. Mwen menm m ap transpire la, paske enposib, Billy Luke. Se mwen k ap di w. Men non, se ou k ap di m, men sa m wè a, mwen menm se tande a kwè se de frè m nan. A wè. La ankò, moute. Ya. Gade depi kilè paj sa la. Depi kilè l fèt. Non, tou la, li gen dwa se on. Non, e pou sa m di gade sa, sa ka panse, moun ka panse se on sit ki resan. Mezanmi, depi 2016, Billy. Ok. Non, fèmen pa. Sa vle di, non, men si depi 2016, Billy, m gade m wè tout pwoblèm. Men sa, de 2016 a 2023 la, konbyen tan sa ka bay anviwon 7 an, wi? Si m pa kont, si m bon nan matematik, mezanmi. 7 an. Kisa w di tèt ou? Pa gen anyen k ap regle. Tout moun yo ye sou blòf yo ye. Ou konprann lè m di nèg yo. Non, m la Billy Luke m rejwenn ou. Se manfouben. Non, m konprann ou. Se yon pakèt manipilatè. Se yon pakèt blofè. Non, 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 non. E franchman la Billy Luke sa grav. Non, tande, tande, tande. Sa vle di ministè a pa gen oken pwojè. E pa menm pwojè. Ann pa pale de pwojè menm. Non men pwojè. Tande. Ou wè nou menm, nou gen dwa tande. Nou gen dwa dakò ke yo pa gen pwojè. Men ann nou gade yo pa gen oken sèvis ke yo ofri nou. Mezanmi. N ap pale de kiyès? Ministè Kilti ayisyen an. Se mwen t ap fè chwa, m t ap tou fini. Ministè Kominikasyon. Se mwen t ap fè chwa, m t ap tou fini. Ak Kilti ayisyen an. M t ap kite moun yo fè yon ti reflechi. Oh, Billy, non, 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 men sa vle di, sa la vrèman, sa se prèv ki fè ke petèt nou kapab wè. Tande. Tout aktivite sa yo k ap trennen an, yo gen rezon. Tande. Sa m pral di la. Jodi a la nou ka eseye konprann e gade e poze tèt nou de kesyon. Non men Billy, Billy Love, atan wi. Men si tout fwa se kamera ke moun sa yo oubyen yo pa gen yon kameramann, yo pa gen yon fotograf, pito yo ba nou, nou menm Attraction Group, nou ka jere sa pou nou wi. Nou ka jere sit, men minis kilti an k ap tande m la, popilasyon an, nou kapab ede nou tou wi. Ede nou, Attraction Group li menm li ka jere sa pou yo. L ap jere sit wèb. Kominikasyon pwen gouv pwen a pa gouv non pwen gouv pwen HT a pou nou silvouplè nou menm kap gade nou la ede n fè mesaj la pase ede n fè mesaj la rive kote pou l rive a silvouplè Billy Luke avèw wè non non la m sou emosyon m pa konnen mezanmi eskize m èske m pa di yon bagay m pa dwe di èske m pa dwe èske m pa Billy Luke èske m pa di yon bagay ke m pa dwe di la paske m sou emosyon la. Tande sa map di w. Kontinye, kontinye pale avèk ministè kilti. Non, se moun yo map ede m fè mesaj la pase. Paske m konnen moun. Ah, avèk moun yo wap pale? Ya, paske moun yo tou, yo prezan sou rezo yo, m konnen ke petèt yo menm yo kapab fè mesaj la pase pi vit. Sa w konprann de mo manfouben? Ou konn sa vle di manfouben? Se pa, tankou, sa ke nap dekòtike la, e pa sa yo vin regle. Ah bon? Sa pa enpòtan pou yo. M pral di w yon grenn bagay. Billy Luke! On etranje k ap antre. Se sou sit sa menm li pral gade tout sa ke nou menm nou fè deja wi. Tout sèvis ki ofri nou e tout pwojè ke gouvènman li menm li genyen wi. Ah, Billy Luke li grav wi. M pral di w yon lòt bagay ankò. Sa vle di moun yo. Kisa w wè yo pibliye nan ti bagay Facebook yo? Kisa w wè yo pibliye? Ok, m pral gade paske mwen menm. Se bagay gouvènman wi. Wi, bagay gouvènman men ki gen rapò avèk kilti nou. Non, fò m gade Billy. Depi ki lè w. Gouvènman te gen dwa fè yon aktivite kiltirèl, men se yon bagay ki gen rapò avèk sa ke nou gen nan kilti nou. Wi, men e lòt bagay w ap wè. E vre, bon, m al gade. Ban m di w. Mezanmi, men Billy. Ban m di nou yon bagay. Ban m di nou yon bagay. Mwen m vle nou konprann. M vle nou konprann kòmsi sa ke n ap eseye dekòtike oubyen eseye fè nou konprann. Jodi a la, nou gen de moun ki di ke y ap dirije. Nou gen de enstitisyon ki la. Ki reyèl. Ki reyèl, ki egziste. Nou genyen de moun swadizan. Ki alatèt yo. Ki alatèt yo. Ki p ap regle anyen. E jodi a la, a chak fwa ke nou. Eskize wi Billy. Pa bliye sa, men se politik m wè la, se piblikasyon sa yo, e bay politik. Tande. E pa bay ki konsène. Yo pa gen anyen y ap regle, se pou m montre w. Yo pa gen anyen y ap regle. Se paske yo pa gen anyen y ap regle, kounye a la, piske yo pa gen anyen y ap regle, yo lage nenpòt bagay. E nou gen yon pèp jodi a la ki deja fini. Nou gen yon sosyete ki deja fini. Lè m di sosyete a fini an, nan tout entegralite l, nous sommes tous exposés dans le pays. Nou ekspoze pou nou mouri nenpòt fason. Sa vle di pa bal, mouri grangou, mouri swaf dlo, mouri. San idantite. Vwala kòmsi nou pa jwenn lopital. San idantite Billy, san nou pa konn kiyès nou ye vre. Paske gen anpil moun k ap vini la ki p ap konnen vrèman kisa kilti a ye pou yo. San idantite, mouri san idantite. Paske kilti yon pèp se yon bagay ki pa kapab idantifye w. W ap idantifye w atravè de kilti w, atravè kilti w menm. Jodi a la, minis kilti a. Fè yon ti koudèy. Sa ka rive tou, ou pa konn sa m ap pale a. Fè yon ti koudèy sou paj la. Gade kisa w fè. Poze tèt ou kesyon sa. Kisa w regle? Antanke responsab. Poze tèt ou kesyon sa. Kisa w fè? Nou menm k ap gade show a la, antanke Ayisyen, antanke moun ki renmen kilti nou. Ki kesyon n poze tèt nou? Kisa n di tèt nou? Ki repons ke n ap bay nèg sa yo? Ki repons ke n ap bay moun sa yo? Bann, bann, bann blofè. Èske m mèt di l fò? Non, di l fò. Bann, bann blofè. Ou ka di yo volè. Bann blofè, mezanmi. Kòman Bicha, e pa Bicha di sa? Bann volè. Bann volè. Ou ka di sa. Enposib. Ou pa bay manti. Non, enposib. Sa se vrèman, Billy, ou kapab di ke anpil fwa ke moun y ap pale de pwoblèm ki genyen nan peyi, y ap di peyi Dayiti se yon peyi ki difisil, moun yo rann li difisil. Moun yo rann li, yo pa, moun nan la, li bezwen pòs, l ap di w ke li menm, li ka fè sesi, li ka fè sela. Kou l nan pòs la, w pa wè kisa l regle. moun sa yo, menm ke w pa ta konnen kisa pou regle, al gade sa ki gen nan lòt kilti sa moun ap fè, ou menm petèt sa te kapab enspire w pou wè ou menm kisa ou te ka fè pou kilti pa w. Li posib. Ki jèn talan ministè kilti fè w dekouvri? Ah! Franchman, Billy, se yon bagay ki grav. Lè m di jèn talan, nan tout nivo, ni moun k ap fè sandal, moun k ap fè dans, moun k ap fè penti, moun k ap chante, e di m. Billy Look, sa w di a se egzakteman sa. Moun yo pa fè travay yo. An rezime, se sa ke li ye. Moun yo pa fè travay yo. Moun yo la, y ap touche pou sa. Yo gen tout franchiz yo, ou konprann? E yo gen pèdiyèm yo, e pa konsa yo di yo? Pèdiyèm yo, e lè leta, lè y ap deplase pou kèlkeswa aktivite kiltirèl k ap fèt nan lòt peyi, pou y al reprezante nou, pou y al pale de sa ke nou menm nou genyen nan kilti yo, leta li menm, li ba yo yon mwayen, sa yo rele pèdiyèm nan, pou kapab kouvri, pou kapab kouvri transpò moun sa yo, pou kapab kouvri frè moun sa yo. Moun sa yo, y ap manje sou tèt nou, paske e taks nou wi. E kòb nou wi. E kòb nou. Y ap manje sou tèt, yo pa ofri nou anyen. Pa di kòb, lajan nou wi. Billy, bagay yo grav, yo grav, jan w te di otrefwa grav. Gravman grav. Gravman grav. Anfèt, mezanmi, se te toujou avèk anpil plèzi pou nou ap pale de sa ki konsène kilti nou. E nou wè Billy Luke li menm, li la pou l mete nan bòl moun sa yo, li menm li la pou l voye nou ale petèt kote ke nou menm, paske nou pa sèlman ap voye monte, n ale nou pote de prèv. E sa Billy Luke sot fè la, li sot pote de prèv pou wè ke kote pwoblèm yo ye, e lè n al gade vre nou voye je nou, nou wè pa gen anyen serye k ap regle. Ebyen nou konnen tout sa ki kòmanse, li gen yon finisman mezanmi. Se toujou avèk anpil tristès lè ke m wè emisyon an li fini ase rapid konsa. Ah, li fini ase rapid, men n ap gade pou nou wè kijan ke petèt nou menm nou te kapab pale ansanm avèk moun ki responsab pou pase emisyon sa ki se TVA Chaîne 30, kijan ke yo menm yo te kapab ogmante sou lè a pou wè si nou te kapab pote plis detay pou ou nan emisyon sa ki se 100% kilti, kote ke n ap pale de sa ki gen rapò avèk kilti an jeneral, men sitou kilti pa nou ki se kilti ayisyen an. Ebyen, n ap remèsye TVA Chaîne 30 ki se yo menm ki kapab pèmèt emisyon sa li menm li pase chak samdi a 5 è nan aswè e repriz la li menm li se chak madi a 9 è nan maten e ou kapab al gade tou sou YouTube la, ou kapab ale ou tape 100% kilti, w ap kapab gade tout emisyon 100% kilti yo ki disponib, w ap kapab chwazi sa w vle gade an. E nou tou kapab ale sou YouTube toujou, w ap tape Attraction Group, ou menm tou w ap kapab ale gade emisyon sa. E gen lòt kote ke emisyon sa li menm li pase sou netalkole.com e tou Tele PT li menm tou ki ap sipòte nou. Ebyen Billy Luke, kisa ke ou menm w ap di moun yo avan w ale? Men pa bliye, ou menm sponsor, ah, kisa w ap tann pou w antre nan yon emisyon parèy Billy Luke? Ah, yo gen dwa pa kontan tou. Non, m pa kwè sa, paske yo renmen kilti yo. Ou menm sponsor, si toutfwa ke ou ta vle pote sipò pa w la, ale kounya menm sou, e m konnen nou eklere, nou sou tout platfòm yo, nou sou rezo yo, oubyen ou prale sou Instagram nan, w ap tape Attraction Group, w ap kapab antre an kontak dirèk ansanm avèk yo pou w kapab diskite de èd sa ke ou menm ou vle bay emisyon sa. Konsa tou nou menm n ap fè w plèzi an e n ap kapab voye w monte jan pou jan, n ap reprezante w. Ou pa bezwen pè nan sa, nou menm n ap reprezante w. A wè, n ap reprezante w jan ke ou ta sipoze reprezante a. Ebyen Billy Luke, kisa w ta vle di moun yo plis? N ap di moun yo mèsi, se te yon plezi pou nou te pote pou ou 100% kilti aprèmidi a. N ap di w mèsi tou paske w te resevwa nou lakay ou. Non pa m se Billy Luke di Bruno Billy. À la prochaine. Ebyen tout moun, Billy Luke fin pale avè nou, m pa gen anyen m ap ajoute. Mezanmi, m remèsye nou tout ki toujou sipòte emisyon sa. Ebyen, pou kapab sipòte nou plis, ale sou YouTube la, al abòne, al like, al fè kòmantè pa w la. Ok? Babay tout moun, babay, 100% kilti, 100% kilti, 100% kilti. Babay!